Bon, gade koko on fanm e l retire ladan. W ap ban m fè de nway. Chwazi youn, kiyès ou vle? Bòbòt oubyen bouda? Lè m fin fè bouda m, men gwosè bouda m, men gwosè bòbòt mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kote m konnen w? M konnen w? M konn fwote bòbòt avè w? Ekilyema. M anfòm ti moun. W ap ban m fè de nway. E, gade, m pa nan jwèt non. M ka pèdi bratchan nan anndan w wi. Gade on modèl moun, gade, gade modèl on moun. Èske moun konn konsa? Moun konn konsa? Non, moun pa konsa. Bon, m peye pou li. Jan w pale la, piga se yon frèt w al pran pou kale w non. Men depi m pran pwa, bòbòt la sòti pi rèd. Ke m monte live, ke m pa monte live, m ap fè 10 000 dola pou semèn nan. Pi piti m fè pou semèn nan nan Blonde Light, pi piti m fè nan semèn nan nan Blonde Light, on 10 000, on 11 000 dola. Li p ap pi piti. Nou tèlman fè kòb sou PayPal la, gad valè, gade valè kòb PayPal kenbe. Money on hold, nou wè? PayPal kenbe 12 584 dola, paske PayPal pa ka konprann. Gade, PayPal kenbe 12 500. PayPal di, en, en, man, lajan sa, m mete lock sou li, m poko ka lage l. Nou wè? PayPal met lajan on hold. Li kite milyon an, ou konprann? Li kite milyon an la. Paske Ayiti kòb nou kite sou PayPal la, ou konprann? Men PayPal mete 12 000 dola on hold la, epi l kite milyon an la, ou konprann? Yeah, yeah. Men Mendel annik di nan mikwo a, yo di Queen nan nan zòn nan, al gad videyo a pou wè, epi gaz tonbe. Biw. Yo lage gaz. M pa t wè pèsòn moun te fè live. M pa t wè pèsòn moun te vin antre nan tabatchè fè krèk manman l jan nou te vin antre nan tabatchè fè krèk manman pa m nan. M pa konnen si pa gon moun n ap fè tire m vre. Paske pa gen anyen nou pa fè m. Pa gen anyen nou pa fè m pou ti krèm nan. Pou ti krèm Blonde Light la, pa gen anyen nou pa fè m nan. Nou asasinen karaktè m, nou asasinen karaktè pitit mwen, nou asasinen karaktè nèg mwen, nou asasinen karaktè tout moun ki bò kote m. Nou pase pa anba, nou afekte tout moun ki bò kote m, makeup artist mwen, fanmi m, zanmi m, stylist mwen, tout moun mwen nèt, sa k pa al jwenn nou, se sa k pa vle. Nou fè yo off, nou fè mari nou kouche avè yo, nou ba yo fanm, nou fè tout sa nou jwenn, nou fè tout voksal jis pou nou rive sou mwen. Sa pa janm retire yon peni nan do m. Menm si w ta wè yon moun tèlman anmède m, ou di bon sa kaka sa genyen l pa mouri pou l kite tifi a an repo l. Sa se nan bouch ou l sòti. Paske m te konn eksplike yo jan m te manke mouri yon lè, paske m te pran nan gaz. M te eksplike demwazèl lan ke m te byen avèk li nan bon zanmitay, ke m te manke mouri nan gaz, li konnen, li wè foto kote ke m fè konbyen tan lopital aprè m te fin pran gaz, paske mwen gon chè nan nen m, mwen pa menm ka respire nòmal. An nou di machann krèm yo te fè l konfyans vre, menm jan yo t al lage gaz nan stidyo m nan pou yo te tiye m nan, yo konnen m gen chè nan nen. An nou di Etazini se te menm jan avèk Ayiti. Yo te peye 10 000 dola a deja pou te fè tiye m. E jounen jodi a la nenpòt bagay ki ta rive m, nou se premye moun ke y ap kesyone. Epi jounen jodi a ou mouri, sa atire atansyon. Paske m te panse w t ap tiye m anvan w mouri. On fanm monte live pou di cheve. Oh my God. Oh, cheve, sildeplè.